Woy! Non, men. Sa nou t ap tou mouri ansanm. M pa t ap nan antèman w. Toujou ap fè blag. Non, m apresye sa wi. J-S! Oh! Ou pran tan, ou pran tan. Ki blag misye ap fè? Ki tenten blag sa cheri talè wi? A madanm mwen wi m ap pale papa ou vin fè m sote la men. Kiyès madanm? A Kenlove. W ak fanm sa toujou menm? E pa maten mwen wè lòt bò a sou palke a ansanm avèk Mako, Piten, Ipolit. Ah! Ou nan fanm sa toujou menm? Ki tenten w ap di la? Bagay serye menn. Gade misye. Mawozo. Gad mesye. Ou fanm m plis renmen. Ou fanm m plis renmen mesye. M bay vi m pou li menn. M te gen pou m te al Kanada menn. M pa ale poutèt tenten fanm sa menn. Epi e tenten sa l fè m. Patnè m, èske m ka mande w sèvis menn? Èske m ka mande w sèvis menn? Kisa l ye baz? Pwomèt mwen w ap di m wi menn, sèvis m ap mande w la se yon gwo sèvis menn. Sa pral depann de ki sèvis baz. Pwomèt mwen menn w ap di m wi sèlman menn. Sa w genyen menn? Sa w genyen patnè m? Monchè menn gade, m ap ba w telefòn sa a menn, m pral tiye tèt mwen menn epi silvouplè menn èske w ka fè videyo m aprè lanmò m a fè hit menn lage l sou Facebook menn poutèt vye tenten fanm sa a menn m ap tiye tèt mwen menn. W ap tiye tèt ou poutèt yon fanm menn? Wi menn. Ah baz, jèn ti gason ye menn, ou gen avni men w pral tiye tèt ou pou yon fanm ki gen. M ap tiye tèt mwen menn, ede m menn. Baz non, baz pa fè sa menn. Silvouplè menn, Pa tiye tèt ou monchè. Silvouplè menn, rann mwen sèvis la menn, fè videyo a sèlman mwen menn. Fè videyo a pou w ap tiye tèt ou? Wi menn. Ah mesye, mwen tiye tèt pou yon fanm menn. Kòman m ta fè la? Kòman m ta fè la? Ou pa byen fè. Kòman m ta fè la? Oh, ey, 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 kite blag, kite blag sa, tande papa. Ey, ey, baz, kite blag, kite blag. Ey, ey, poze, monchè, poze, monchè, poze. Mouri, mouri. Ou mouri? Mouri. Ebyen, kòm ou mouri, antouka m pran sa. Ou ta pral tiye tèt ou pou fanm, antouka m pran sa, tande.